Salut, salut mes appreneurs, kòman nou ye, kòman nou ye? M trè kontan la avèk nou pou n pote yon nouvo astis pou nou. Donk avan tou, pa bliye abòne chanèl lan pou moun ki pa ka abòne yo, ki pa konn kijan. Alò, m ap tou montre yo nan videyo sa kòman pou abòne tou. Donk, lè n ap gad videyo an konsa, alò, nou poko abòne, n ap wè l sou fòm sa, s'abonner, si YouTube an nan lang lan se fransè. Epi w ap klike sou s'abonner, aprè abònman konfime, ok. Epi ti klòch ki bò kote l lan, men ni, w ap peze l, epi w ap wè l ba w 3, w ap mete, w ap klike sou tout. Lè sa w p ap rate okenn videyo n ap mete yo. Epi tou, w ap bay videyo an pous, sa vle di ou like li. Ok, si w bezwen pataje videyo an, w pral nan ti flèch, w ap wè make pataje an. Ok, si w bezwen wè deskripsyon videyo an, w ap peze ti flèch ki desann anba bò kot tit lan. Ok, donk men deskripsyon an. Ok, bon, ann kòmanse ak nouvo astis sa m pot pou nou an, ki se konbyen tan batri an ki sou telefòn ou ap ba w pou jounen an. Donk, pou n fè sa, se yon kòd nou pral mete. Ale. Donk, n ap antre nan telefòn. Sa pral depan de telefòn ou gen nan men w lan. Ale di nan konpoze apèl lan, w ap antre la. Aprè sa, w ap fè etwal, dyèz, etwal, dyèz, 46, 36, epi w ap vire l kounya, 13, oh, eskiz mwen, dyèz, etwal, dyèz, epi w ap peze etwal. Ok. Donk nou wè enfòmasyon sou la batri nan dezyèm. Donk w ap peze l. Ok. Sa se tout enfòmasyon sou batri an y ap ba ou la. Ok, état de la batterie, baisse du niveau de charge, sa vle di l pa nan chaj la. Sa vle di chaj an bese l ap bese. Prise électrique a debranche, sa vle di li p ap chaje. Niveau de la batterie, sa se 52 pousan, nou wè l anlè an vre, 52 pousan. Batri 100 pousan, sa vle di li nan bon eta. Wè, état de la batterie bonne. Sa vle di sa li pèmèt ou tou pou gad si batri w lan bon, si l pa bon, w ap wè sa atravè kòd sa. Donk nou wè li tou ba w vòltaj batri an 3788 milivolt. Tanperati batri an se 39.6 degre Celsius. Epi teknoloji batri an, sa e fabrikan. Men ni. Tan depi le demaraj, sa se sa ki enterese nou. Dènye pati an nou wè la. Tan depi le demaraj. Sa vle di, si ou te ouvè telefòn ou an, ou ta 100 pousan. Donk, lè l a 52 pousan, sa depan de sa w ap fè sou li. Donk, pa m nan gentan ban m 2 zèdtan 12 minit. Ok? Sa vle di depi tan ou demare telefòn nan, w ap sèvi avè l la. Kounye a la, si w bezwen gade lè w ouvè entènèt lan, lè w fèk ouvè telefòn ou, ouvè entènèt lan, pou gade konbyen ale tan li ba ou, w ap jis fè kòd sa. Sa vle di, lè w fè kòd lan tou, ou mèt fè l pandan 2 pousan pou te ka verifye konbyen tan li ba ou. Epi tou, sa pèmèt ou tou achte, lè w pral achte yon lòt batri pou telefòn ou, pou verifye eta telefòn nan pou wè si batri an bon. Se poutèt sa, pa achte batri alò san chaj nan men moun. Fò l gon ti chaj pou verifye sa m ap di w lan. Nan eta de la batri, fò l bòn. Paske nèg yo konn bay fo batri deyò a, m pa ta renmen nou pran ladann. Astis sa trè enpòtan. Pa bliye pataje l videyo sa. Epi tou abòne nou si n potko fè sa avèk chanèl YouTube lan Rodnatube kap e mèsi mèsi avèk tout moun ki abòne deja, kap pataje videyo an, kap kòmante e nou la pou n pwochen videyo kap vini. Mèsi mèsi lemond. Salut salut pa bliye like e abone nou anplis peze ti kloch nou wè a ok bye.